Nèg yo pase sou kote. E, m ap mande bòf, ban m yon ti èd silvouplè. Nèg yo pase sou kote, y al fè dokiman sa yo, yo fè dokiman sa yo sou kote, epi yo pou yo ka vòlè kòb la rapid wi. Oh! Men se yon bann fo vòlè. Non, n ap rete, ann avanse Ezayi. Mete non toujou. Ann ale. Ezayi, mete non, mete non. Ok. Yo pa valide. Louko Dezi. Ann ale. Elle n'était pas éligible, sa vle di moun sa yo, enstitisyon sa yo, yo pa t elijib. Yo pa t elijib. Ok? Yo pa t elijib. Chèf ki bay lajan an Ok. responsab. Yo pa t elijib pou fè afè avèk le ministère des Affaires sociales. Pierre Rico a utilisé quatre fausses entreprises pour voler l'argent de l'État. C'est en conclusion, demande que l'action publique soit mise en mouvement contre ce dernier pour abus de fonction. Volè, volè! Bagay. Nou konnen si.